Bon, jan ke nou konnen deja, deja Meksik se yon peyi anpil, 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 anpil nan nou Ayisyen nou ta renmen vini Meksik. Vini Meksik, li pou plizyè dosye, li pou plizyè ka. Gen dwa se pou vin wè peyi an, sa vle di kòm yo toujou di se peyi ki fè pati Amerik di Nò yo, se bèl peyi, tout bagay gen bèl lye touristik, sa pral depan de vizyon moun nan. Gen dwa gen moun se pou l kapab vin vizite Meksik. Men konsa tou gen moun se pou l vin etidye Meksik. Konsa gen moun tou se pou l vin rete, vin travay Meksik. Men m panse vin rete, vin travay la, se yon ti pousantaj k ap vrèman minim. Konsa tou gen moun tou ki itilize l, ki fè wout yo pou yo pase, pou y ale lòt kote. Ok. M panse jodi a m ap plis fokis sou moun ki ann Ayiti yo. M panse nou menm ki ann Ayiti n ap toujou bezwen konnen pa ki mwayen si yon moun ann Ayiti ke l kapab vin Meksik. Jan ke nou konnen deja, obligatwaman yon Ayisyen li nesesè pou l gen yon viza pou l rantre o Meksik. Viza li kapab plizyè tip de viza. Li kapab se yon viza tranzit, li kapab se yon viza touris, li kapab se yon viza etidyan, oubyen se yon viza de travay. Oubyen li kapab se yon viza vincular familiar. Vincular familiar la, sa vle di se moun, kòman yo di bagay sa yo, moun ki gen fanmi isit la epi moun nan rantre l sou rezidans ke l gen nan peyi an. Ok. Ok, premyeman, m ap pran sou viza tranzit lan, m panse nou tout nou konnen, m ap fè yon ti deba sèlman, nou konnen viza tranzit lan, viza tranzit la se kòmsi ke ou t ap vwayaje, ou jis te bezwen fè yon skal o Meksik, sa vle di skal lan li pran, l ap fè yon ti tan, epi sa vle di egzijibleman yo mande w fòk ou gen yon viza tranzit pou w ka fè eskal ke w ap fè nan peyi an, pou w ka pase. Ok, m p ap tèlman rete sou sa, li pa vrèman nesesè. Ok, nou konnen viza touris lan, viza touris lan nou konnen Meksik li menm li gen anbasad li ann Ayiti, gen anbasad Meksik ann Ayiti ki Pòtoprens menm. Men nou, jan nou konnen deja, jwenn yon viza, jwenn yon viza Meksik ann Ayiti, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman difisil. Vrèman difisil la, vrèman difisil nan ki rezon? Paske nou konnen nenpòt peyi, m panse a nenpòt peyi ke ou pral fè demand viza, depi se viza touris, gon seri de bagay, bagay sa se bagay ki komen pou tout peyi, sa vle di, e bagay sa yo y ap mande pou moun jwenn viza, se bagay prèske nou pa gen ann Ayiti. M kapab di w paske dèfwa y ap mande fòk moun nan gen mwayen ekonomik sou kont li, pou l gen lajan sou kont li, jan ke nou konnen deja, pou pi senp, fòk moun nan gen lajan sou kont bank li, e se pa bagay, se bagay anpil moun ann Ayiti pa gen, gen moun ann Ayiti menm yon kont bankè moun nan pa gen. E tou dèfwa yo konn toujou mande fòk moun nan gen yon lèt de travay, lèt de travay nou konnen majorite Ayisyen p ap travay. E sa k dèfwa ap vin fè nenpòt peyi ke n al fè demand viza, li toujou fasil ke pou nou echwe. Dèfwa bagay yo se chans yo ye. La m ap pale de viza touris lan, nou deja konnen viza touris lan, depi ou pral chèche l, ou pral chèche viza touris, gen yon seri de bagay fòk ou gentan gen, e fòk pwofil ou li menm li reponn avèk tip de viza ke ou pral mande a. Ok. Sa vle di m p ap tèlman rete fokis sou viza touris lan, paske nou konnen viza touris lan li vrèman, vrèman difisil. E dèfwa, pou moun yo, lè moun yo jwenn viza touris, pou moun yo vin isit Meksik, vin isit Meksik toujou se yon chans. Paske ou gen dwa jwenn viza epi ou rive nan èpòt Meksik, Meksik lan ki se nan kapital la, ki se Meksiko, yo retounen w avèk viza sa. Paske viza a, se yon viza yo bay gratis ann Ayiti e se yon koutwazi li ye, yo toujou di w se lè w pran so a ou rantre, se lè sa ou vrèman ou kalifye ou rantre Meksik. Paske yo di w jwenn viza pa garanti w ke w ap rantre Meksik. Se sa k fè, se sa k vin fè plis pwoblèm. Sa vle di m plis yon ti jan vle fokis sou viza de travay lan. Viza de travay lan, kòman yon moun kapab gen, jan ke nou konnen deja. Viza de travay la, sa vle di se yon travay ki enterese avèk ou ki o Meksik. Sa vle di travay la li menm, travay la ap fè yon lèt. M panse se mwayen ki pi fasil tou. Se mwayen ki pi fasil, men se mwayen ki pi difisil tou, paske li p ap fasil pou jwenn yon travay pral fè sa pou ou, sa pral depan. Si w gen yon moun pa w ki nan travay la, e travay la li menm, moun pa w la li menm li gen yon priyorite, e mèt travay la vle fè l, se yon bagay ki ka fè rapid. Men sa vle di, se pa yon bagay ki vrèman fasil, paske se pa tout konpayi li menm k ap al chwazi al chache yon moun jis ann Ayiti pou vin travay. Viza travay la, se kòman sa ye? Sa vle di travay la li menm, travay la di ke li gen tèl ki ann Ayiti, li fè yon lèt, li voye anbasad ann Ayiti, epi moun nan li menm, moun nan k ann Ayiti a li menm, li gen pou l ale avèk tout dokiman anbasad Meksik ki ann Ayiti, jis pou yo, kòman m kapab di, pou yo legalize tout dokiman moun sa, epi dokiman sa, yo pral voye yo isit Meksik. Lè dokiman sa yo rive Meksik, nou oblije pran yo, y al tradui yo ann espanyòl, paske nenpòt dokiman ki sot ann Ayiti, avan l antre nan imigrasyon Meksik, ou sipoze tradui dokiman sa pou l vin ann espanyòl, paske isit se espanyòl, yo p ap konprann fransè a, moun nan oblije fè sa, egzijibleman fòk moun nan tradui dokiman. Aprè moun nan fin tradui dokiman, epi konpayi an li menm, menm konpayi an, m panse mèt konpayi an li menm, li gen pou l al depoze nan imigrasyon, m panse sa pran diran 2 semèn. Aprè 2 semèn, imigrasyon ap reponn. Epi moun sa li menm, li gen tout opòtinite pou l al chèche viza de travay. Men sa p ap yon viza touris, se yon viza de travay. Lè moun sa rive isit Meksik, moun sa y ap tou ba li yon rezidans ki se rezidans tanporè. Avèk rezidans sa, moun sa li menm l ap gen aksè pou l antre madanm ni, pitit li, ke l gen ann Ayiti, oubyen yon ti frè, yon ti sè ki minè, ki mwen de 18 an. Avèk lòt mwayen ankò ke m panse ki fasil, prèske toujou menm bagay la toujou. Sa vle di si moun nan gen yon moun ki isit Meksik ki gentan gen rezidans, rezidans lan li kapab se yon rezidans tanporè oubyen se yon rezidans pèmanan. Moun sa toujou kapab fè menm pwosesis sa yo ke m di ke konpayi a kapab fè pou moun nan jwenn viza de travay la, e menm pwosesis sa moun nan ki gen rezidans isit lan ap fè. Premyèman, moun ann Ayiti an prale avèk tout dokiman anbasad Meksik lan ki ann Ayiti an, pou yo kapab legalize dokiman sa yo. Legalize a se kòman? Se anbasad lan mete so l, ke rekonèt ke yo asepte dokiman sa yo, epi avèk so anbasad lan ki sou dokiman sa yo, yo voye yo pa nenpòt mwayen, pa nenpòt kore, pa DHL, nenpòt mwayen ki fasil pou moun nan, moun nan voye l isit Meksik, y ap fè menm pwosesis lan, tradui tout dokiman sa yo avan y al nan imigrasyon, al nan imigrasyon depoze, 2 semèn, 3 semèn, imigrasyon ap reponn ou, aprè imigrasyon fin reponn ou, epi w al chèche viza anbasad Meksik la. W al chèche viza, lè se yon moun ki rantre w, moun sa, li rantre avèk tout rezidans pèmanan. Sa se de bagay ki diferan, lè se travay la k voye chèche moun nan, moun nan l ap antre avèk rezidans tanporè lan. Rezidans tanporè la, li gen dwa pou 2 zan, li gen dwa pou 3 zan, sa pral depann nan lèt konpayi an, si dat konpayi a te mansyone a, tan konpayi a te mansyone a pou tan ke l kapab pran moun nan. Men aprè sa pa vle di ke lè moun nan fin rive tan, konpayi a pral retounen moun nan, moun nan kapab retounen, aprè sa moun nan kapab veye tout mwayen pou l jere afè pwosesis li. Men m panse m ap fè yon ti pale sou sa, sa vle di yon moun ki gen rezidans tanporè Meksik, k ap renouvle rezidans tanporè l, aprè 4 an, moun nan gen tout opòtinite pou l jwenn rezidans pèmanan. Sa vle di moun sa li menm ki rantre sou viza de travay lan, moun sa ap tou vin travay, li kapab vin travay pou 3 zan. Rezidans sa se yon rezidans ke w al peye, paske depi se rezidans tanporè Meksik li peye, chak rezidans, chak ane, chak kantite de tan gen yon nonb de kòb ke ou peye. Li diferan avèk moun ki rantre ke se yon fanmi ki rantre l lan. Sa vle di moun sa ki rantre se yon fanmi ki rantre l oubyen madanm ki rantre mari, mari ki rantre madanm, oubyen papa ki rantre pitit, pitit ki rantre manman ki rantre papa, yon bagay sa, sa vle di depi se moun sa yo ki vini, sa vle di pou vincular familiar la, jan ke yo di l an espanyòl la. Sa vle di depi se fanmi moun nan ki antre l sou rezidans ke li gen isit lan, li te full pou moun nan, menm jan yo fè l Ozetazini an, moun nan tou antre avèk rezidans pèmanan o Meksik, moun sa kapab viv tout tan l vle o Meksik. Se te tout pou videyo jodi a, mwen menm pèsonèlman mwen ale, randevou a se pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la, jèm videyo a e pataje l avèk zanmi w pou plis moun kapab wè travay la.